moun. Bonjou! Maten an, se avèk anpil konfyans e asirans ke n ap resevwa tout moun isi a pou siyen manifès sa a. Avan nou kòmanse li manifès la, m ap mande chak moun ki la a, aplodi tèt ou epi aplodi manifès la. On lòt aplodisman ankò, byen fò. M ap di mèsi. Respirasyon pou Ayiti, REPA, manifès. Ayiti, depi plis pase 200 lane, ap travèse yon pakèt kriz politik, sosyal ak ekonomik ki rann nou plonje nan enstabilite san parèy. Ansanm kriz sa yo lakòz de movèz gouvènans ak move jesyon resous peyi a ki rann Ayiti vin pi pòv chak jou pi plis. Tout sa ki pèmèt yon peyi devlope, isit lakay pa nou, se yo nou plis neglije, tankou sistèm edikatif nou an degraba, sistèm sante nou depafini, enfrastrikti tout kalite pa egziste, politik agrikòl nou pa egziste, desantralizasyon ak dekonsantrasyon, ankadreman lajenès ak elit entèlektyèl yo, elatriye. Se tout bagay sa yo ki te dwe sèvi kòm baz pou wete Ayiti Toma nan sa li ye la. Se rezilta tout neglijans sa yo ki lakòz Ayiti Toma ap pèdi tout richès, tout resous natirèl ak resous moun yo. Nou menm, tout fòs peyi a, lajenès avize, òganizasyon sosyete sivil yo, pati politik yo, inivèsite yo, pwofesyonèl yo, òganizasyon fanm ak sendika, andikape yo, notab yo, relijyon yo ak tout vodouyizan yo, peyizan, pechè, antreprenè ak komèsan, dyaspora yo, nou gen nesesite pou nou pwopoze an ijans, fas avèk Leta ki pa responsab, yon lòt altènativ politik pou repanse peyi a. Se pou tout rezon sa yo ak lòt ankò ki fè nou deside mete nou ansanm pou nou gonfle fòs nou pou nou ka jwenn yon lòt oryantasyon politik k ap pèmèt peyi a rale yon souf anba sistèm peze souse a k ap toupizi pèp ayisyen an. Nou menm pati politik, òganizasyon popilè, sosyete sivil la, sendika ak lòt ankò, tonbe dakò nan Respirasyon pou Ayiti, REPA, pou nou youn fè lòt konfyans. Travay ansanm nan tout transparans ak senserite. Tout desizyon n ap pran dwe adopte pa majorite prezans yo, swa pa vòt oubyen pa akò. E nou dakò pou tout chirepit nan mitan nou trete anndan REPA epi pou n toujou rete solidè nan respè youn pou lòt. Blòk politik Respirasyon pou Ayiti, REPA, se yon estrikti ki gen pou misyon mobilize pèp ayisyen an an jeneral pou nou jwenn depa kale tèt prezidan kale tèt la, Jovenel Moïse, e fòse li respekte konstitisyon an ki se manman lwa peyi a nan atik 134.2. Pou nou jwenn yon akò politik ant sektè politik la ak tout lòt sektè, nan lide pou nou mete kanpe yon ekip tranzisyon onèt ak yon fèy de wout k ap genyen pou objektif yon konferans nasyonal souvrèn, abouti ak pwosè Petro Caribe a, abouti ak pwosè masak yo, tankou Lasalin, Tokyo, Kafoufèy, elatriye. Tabli yon lòt klima sekirite pou nou garanti sekirite lavi, byen ak envestisman popilasyon an. Fè odit nan tout enstitisyon piblik yo. Revize konstitisyon an ouswa yon lòt si posib. Tabli yon nouvo sistèm elektoral. Chanje sistèm jidisyè ak tout sistèm edikatif peyi a, lite kont kòripsyon, ranfòse enstitisyon Leta yo, pèmèt konfyans retabli nan Leta a ak nan sosyete a, òganize eleksyon jeneral, lib, onèt ak demokratik nan transparans kote tout moun ap patisipe aprè dyalòg nasyonal souvrèn nan. Entegre dyaspora a nan lavi politik peyi a enplike entegre jenès la aktivman nan espas desizyon politik peyi a. Libere peyi a anba sistèm sosyal, politik ak ekonomik k ap toupizi pèp la, ki lage nou nan divizyon. Nou menm pati politik, òganizasyon sosyete sivil la, òganizasyon popilè yo, reprezantan dyaspora a ak lòt ki siyen manifès sa a nan Respirasyon pou Ayiti, REPA, nou angaje n nan yon lit san parèy kont tout predatè, mèsenè, imoral ki anchennen peyi a pandan plizyè lane. Nou konsidere tèt nou kòm dènye ranpa pou pèp ayisyen an, ki dwe konte sou detèminasyon, konpetans, volonte ak vizyon nou, konbativite nou pou nou libere Ayiti epi emèje yon lòt sosyete kote tout moun ap jwenn plas yo epi viv byen, an patikilye lajenès. REPA entèdi tout siyatè manifès sa a siyen lòt estrikti politik ki opoze avèk ideyoloji nou, vizyon nou ak objektif REPA. REPA ka denonse yo epi mete yo deyò estrikti a paske REPA p ap sèvi ak moun tout kote ki pral tout kote, Ayiti avan tout bagay. Nou pare! Respirasyon pou Ayiti pare pou nou pote kole, pou nou fè tèt ansanm ak tout lòt gwoup demokratik ki kwè nan chanjman nou reve a, liberasyon pou Ayiti. Moman sa a, misyon Respirasyon pou Ayiti li klè. Se pa mete yon lòt estrikti. Se pa ankouraje divizyon. Men misyon nou se batay pou ke lòt gwoup ki siyen angajman pou fè aplike konstitisyon an nan atik 134 li, pou diferan gwoup sa yo chita ansanm pou yo jwenn yon akò, e nan akò sa a pou yo prepare tranzisyon k ap vini an. Paske nou di yo e n ap site yo, gwoup antant k ap chèche pou fè Konsèy Nasyonal Tranzisyon an, tout gwoup ki siyen angajman yo, pati politik, sosyete sivil yo, tout lòt gwoup ki siyen avèk Fanmi Lavalas, tout lòt gwoup tankou Pitit Desalin ak lòt, REPA, atravè Reparasyon pou Ayiti, Respirasyon pou Ayiti, li egzije yo le pli vit ke posib pou nou jwenn yon antant, pou nou fè yon fon de refi avèk sektè politik la, sektè relijye a, sosyete sivil la, sektè ekonomik lan, tout moun ki pa dakò jan peyi a ap dirije la a, jan Jovenel Moïse ap mennen peyi a, le pli vit ke posib pou nou jwenn yon antant pou nou kòmanse mennen batay la. Paske pèp la ap toufe, Ayiti pa ka respire. Prizonye politik yo ap toufe nan penitansye nasyonal. Se pou yo libere yo. Majistra Killick, Anel, Joanel ak tout lòt sa nou pa konnen la yo ki se prizonye politik, Respirasyon di se pou yo libere yo paske y ap toufe, yo pa ka respire. Lajenès ap toufe, peyi a pa ka respire. Jounalis, moun granmoun, timoun, pwofesè, doktè, enjenyè, tout ap toufe, peyi a pa ka respire. Jodi a, REPA vin frape tanbou rasanbleman an, tanbou inite a, tanbou tèt ansanm nan, tanbou sa k sanble rasanble yo pou nou fè vit, fè vit, paske peyi a pa kapab ankò. Pèp la pa ka respire, peyi a ap toufe, peyi a ap toufe, pèp la pa ka respire, pèp la pa ka respire, peyi a ap toufe. Mèsi anpil.